Paske wè la menm mwen menm kounye a m vin on ti jan sispèk. M gentan kòmanse anvi poze tèt mwen kesyon. Èske Ti Blan pa ta tu peux mèt nòmal nòmal? Èske si pa aza Bedjine tou te fè dè akizasyon ki pa sa? Endirèkteman, Richard Cavé voye yon mesaj bay Kadilak, sitou pou bay ou gou epi ki gen Ti Blan an. Mesaj endirèk Richard Cavé a, note ke, anfèt, men kisa l di. Se adrès sa yo konnen, se nimewo kay la yo konnen, pa bay tèt ou manti. Gon konsta m fè, oubyen gon bagay m wè k ap vini. Nou konnen men manyen tout dosye ki rèd, ki petèt parèt yon ti jan kontradiktwa pou anpil moun. Èske m ta sipoze balanse tweet Richard Cavé a nan sans m ta sipoze balanse l la? Kote ke misye di se adrès sa yo konnen. La, misye pa pale de mizik li menm ansanm avèk Rutshelle la. Ki di, kijan Tolero, yon bagay konsa li rele, se mizik Rutshelle featuring Kai. Misye tou pwofite, nan pe enpòt konbinezon ki gen oubyen estrateji ke y ap anplwaye pou remonte oubyen monte a, pou pe enpòt sa li a, epi oze fè yon post konsa oubyen tweet yon bagay konsa nan X. Se adrès sa yo konnen. La l p ap pale de Rutshelle. Se yon mesaj endirèk pou Kadilak dwat. Kote ke gon jan l pale la, se kòmsi sa ta vle di Bedjine konn adrès la, l konn nimewo kay la, piga Kadilak bay tèt li manti. Se adrès sa yo konnen, se nimewo kay la yo konnen, pa bay tèt ou manti. Men sa Richard Cavé di kareman. Bon, mwen menm, dosye sa la l vin sansib wi. Ekstrèmeman sansib. Dosye sa tèlman sansib, e pa pè m pè l non, men m pa janm pè anyen. Men m on ti jan panike. Paske la, gon pozisyon, nan, mizikalman palan, m ka pran nenpòt pozisyon. E m ka pran nenpòt pozisyon, mizikalman palan. E Kadilak a Bedjine, so far, se inik duo ki genyen nan HMI la. By far, se inik duo ki genyen nan HMI la. E ou ka konprann tout rayisman yo ka jwenn a fason yo jwenn siksè e fason yo ap enjoy siksè yo nan moman an. Pa di m Esther Supri ansanm avèk Pedro Force se yon duo. Non, yo fè yon djaz. Yo gon djaz ansanm. Pa di m sa. Gon grenn duo nan HMI la, li rele Bedjine e Kadilak. Ki panike anpil lòt moun. Men, nan mizik ou gou a kote ke Kadilak li menm li al fè yon fawouch pa rapò a Ti Blan ki tout moun te pwente du dwa Richard Cavé a, ke nan sans tankou l konn tcheke, bay kout lang, tout bagay sa yo pou l te kraze. Mizik sa annik sòti ansanm avèk Rutshelle, se mizik Rutshelle an pasan. Nou ka wè se Rutshelle featuring Richard Kay. Drôle de façon de se montrer à niveau. En quelque sorte. Rutshelle, ou konnen m admire w anpil, m pa vle twò ti fwote men sou ou pou plizyè rezon. Paske ou konnen la semèn sa la, ou an ti gilingiling. Ou konprann? But, men se pa sa ki enpòtan. Men lè Richard di se adrès sa yo konnen, se nimewo kay la yo konnen, pa bay tèt ou manti. Si misye te pi mechan, si l mete yon ti baz apre pwen an, zen pete nèt. Aswè a la, Kadilak pa t ap dòmi. Paske wè la menm mwen menm kounye a m vin yon ti jan sispèk. M gentan kòmanse anvi poze tèt mwen kesyon, èske Ti Blan pa ta tu peux mèt nòmal nòmal? Èske si pa aza Bedjine tou te fè dè akizasyon ki pa sa? Men o nivo de bagay kout lang lan, sa m konfime l, bèl kout lang. E m pa kwè tou Richard ta pral oze rantre nan bagay bay frap pou l ap fè manti sou toutou l, sou ti koulout li. Paske la, gèm sa oubyen jwèt sa trè anraje. Paske gon konfli antre Richard avèk Kadilak. E nou konn deja pwopaganda ki toujou ap fèt pou Rutshelle fas a Bedjine. Yo eseye konpare tout bagay yo, men yo poko ka retire sa k pou li a, ki se la plus belle voix nan moman an, e l pa lòt ke Bedjine. Rutshelle s on diva ki fè tout sa k dwe fè, ki fè tout gwo gè yo nan HMI la, k pase, k goumen pou l rive la. Anpil efò, ki gen konbyen 10 zan oubyen konbyen tan de karyè. On dwa respekte sa, fò n respekte pati sa. Men nan moman si w ap pale de vwa moman, l pa lòt ke Bedjine. Nenpòt moun gen dwa fè ti efò. Ou kab fè ti efò. Ou konprann? Men jan Richard frape a la, si pa aza se pa sa l ye vre, Richard ap fè wont sèvi kòlè. Ha! Paske la kounye a ka gen wont sèvi kòlè a, Rutshelle li menm ki gentan konnen gon bagay li bezwen pwouve, oubyen kenbe, li menm se avèk ti foto, de ti pòs, de ti epwent, kounye a l vin jwenn Blondedy Ferdinand ki mandan ranje ap voye, men pa bliye Blondedy Ferdinand tou te nan yon relasyon ansanm avèk Kadilak a yon epòk. E nan yon emisyon m te, kote lèv regilye yo vini? Nan yon emisyon m te fè la, mizik ke Bedjine chante a, premye mizik ki mega hit Bedjine Kadilak ki fè djo sa rive kote l ye la, se te yon mizik ke Kadilak te pwodui pou Blondedy Ferdinand. Enfòmasyon nou dwe konnen. E men menm mete Kadilak ak tout Blondedy an defi pou yo di m manti. Mizik pou ki tèl bagay, nou wè ki mizik. Mizik ki premye eklate duo sa. Imedyatman aprè, Bedjine te sòti mizik rele Kita Nago oubyen Nago. M p ap fè yon pa Kita Nago a. Epi boum, yo te vin sòti pou ki n te marye, yon bagay konsa. Epi boum! Men duo a vin kanpe. M pa ka tann pou Kadilak chita la nan emisyon sa a pou m poze l kesyon èske se manti m ap bay ke mizik sa a se pa yon mizik ki te pwodui e ekri pou l te chante avèk Blondedy Ferdinand lè yo te gentan nan, yo te gentan ap date ansanm. M ap di date paske se pa t yon bagay ki te dire. Ou konprann? Se pa yon bagay ki te dire. E kwè m si nou vle. Nou konnen Lewa pa pale nenpòt bagay. So, tout konfli ou wè k gen la yo, gon rezon pou sa. Blondedy pa t twò kontan pa rapò a siksè Bedjine, ki li menm ki vini epi take over karyè li ansanm avèk Kadilak, ki li menm te konn ap date Blondedy lontan, e Blondedy te gentan okouran ke mizik sa te pwodui pou li. Humm. Ay, sa fè m pa wè, fò m kite metye sa, m konn twòp bagay nan HMI la. Brèf, nou konn kijan bagay sa te kraze. So, a rezon kounye a pou nou wè Blondedy kanpe ansanm avèk Rutshelle, ki li menm te gen pwoblèm a Rutshelle, il fut un temps, te nan gwo konfli. D'un coup, nou wè tout kijan l te fè pou l pase akote, lè Rutshelle t ap soti tèl bagay, Blondedy pase akote, jiskaske l vin gen elo alo oubyen petèt ti tèks nan bagay ansanm avèk Rutshelle. Bedjine tou s on ti jèn ki trè malin. Tankou, li fè anpil atansyon nan HMI la, li konn crowd li, li konn sektè l, li konn cycle l. Rutshelle veut à tout prix rete anlè a. Rutshelle se menm, e kòmsi, ok, Klass Nu Look yo vle rete anlè a, lòt djaz pa ka moute. Rutshelle menm jan tou pou medam yo. Sa fè si yon lòt, oh Jezi, m ap anraje la. M ap egzajere, m pa vle pale twòp dosye. Nou ka wè kounye a Vanessa Désiré kòmanse ap plenyen. Ou konprann? Ou wè sa m vle di w? So, but, Rutshelle, pou tout karyè l, nou konn tout kalamite, tout efò, tout travay, tout goumen l goumen pou l mete tèt li la. M pa wè poukisa n ap detire kont avèk yon timoun ki poko menm gen 26 an menm. Ok, kounye a, son mizikal fèt, e kouri sòti, anyen potko prè vre, n kouri sòti sa, ok, bagay, kiyès ki pwodui l, kiyès ki sesi, a Richard. Konplo pi rèd. Bon, kounye a, jan Richard pale la, mwen di w, se oubyen l sa, men jan l pale la, se adrès sa yo konnen, se nimewo kay la yo konnen, pa bay tèt ou manti. Si misye ekri baz, Kadilak t ap pran avyon, al New York la, al goumen a Richard. Men tout radòt sa yo, se konfli denterè k ap fèt la. Paske verite a nan men Kadilak Bedjine, verite a nan men Richard Cavé, li nan men Rutshelle. Semèn sa, m pa pral pale de gang, men nou ka wè chak moun gen rezo pa yo ki ap frape. E nou ka wè gon rekil ki fèt pa rapò avèk Kadilak e Bedjine. Nou pa tande anyen de Bedjine nan moman an, men albòm nan pral sòti. So, pa rapò a Ourgou k sòti a la, mwen si ke si nèg, si, si m, si m Kadilak, m lage albòm nan nan zòn 10 oubyen 11 oktòb. Pou panike, pe enpòt konplo ki ap fèt sou li yo la. Men menm gen de bagay, lè m pale, m pale, si n vle konprann, men gen dèfwa m ka kode, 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 kode. Men mwen menm, daprè mwen menm, daprè sa m konnen, Richard nan moman ap fè wont sèvi kòlè. Ou konprann? Richard nan moman ap fè wont sèvi kòlè, e pa sa l ye vre, men frap sa move. Se adrès sa yo konnen, se nimewo kay la yo konnen, pa bay tèt ou manti. Menm kay la, li tou ekri l nan non djaz la. Men fò m di nou tou, nan mizik ke Bedjine ansanm avèk Richard te chante a tou, Kadilak ekri nan mizik la, konpoze ladan l tou. E fò m di nou tou, nan menm dosye sa tou, gon lè Richard Cavé te eseye pran tout royalties mizik e pwodiksyon Kadilak and Bedjine yo. Enfòmasyon, ankò yon fwa, nou dwe konnen. E men nan tèt, anmwe k rele pou e Kadilak, lè Kadilak tcheke Richard te di, monchè, l pa konn sa k pase. But yo te ranje sa, m pa konn kijan sa te vin fini. Ou regrèt ou pa t yon papiyon, kijan? Nan, se tout, albòm Kadilak Bedjine nan move, m tande l. Albòm Kadilak la pral fè anpil pale anpil. Ou wè djo sa, e, yo la pou kèk tan. Antouka, sa pou m te pale a, m pale li. Move frap, on bèl frap, misye pran tan pou l bay frap sa. Ou konprann? E, men, nan moman vwa, vwa nan vwa, Ruth, mèt fon ti rilaks cheri a. Ruth, m renmen w anpil, ou konn ki lanmou m gen pou ou, ou konn sa baby. Rutshelle Guillaume chérie mon amour, Ruth Diva, ou konnen m renmen w anpil baby. M renmen w anpil, ou konnen gen de ti bagay depi w ap fè yo, ou konnen m pap kontan, ou konnen m pa renmen nan bagay konplo, ou konnen m pa sousou tou, ou konprann, m pa renmen achte figi, m pa renmen nan klan, m pa renmen tout bagay sa. Semèn sa e Bedjine ye chérie, nenpòt jan. Ou fè tout sa pou fè nan HMI la deja, ou konn tout mizè w pase, tout goumen w goumen, tout bagay pou rive la. Yes, nou tout konn sa, nou bat bravo pou sa. Men nan moman an, Bedjine, Bedjine li ye chérie. Konprann? Sa a san voye monte, dayè m pa, m pa, m pa, m pa, m pa, nou konnen m pa janm achte figi moun. Nan moman an, nenpòt jan w vire la, e Bedjine chérie. Bedjine li ye. Tout jan w vire. Dayè Bedjine se fanm aktyèlman la, m pa pale, nan fanm ki pi egzotik, se Saïda. Tout moun konn se Saïda. Nan fanm, tout nèg, majorite gason nan HMI la, mizisyen, kou pwomotè, kou lòt nèg, bòs, di bagay, gwo VIP, gwo moun, tout rèv pa yo e kraze Bedjine. Menm gen nèg m konnen ki te gen gwo pwojè, mete kòb, kòmanse ap sere kòb, fè bidjè pou yo menm sòti a Bedjine yon fwa, pou yo ta gon ti espwa. Men tout chay sa a, kòmsi kapasite sa yo oubyen chans sa yo pa ka jwenn nan, tout gason sa yo nèt met grenn tò a sou grenn nèg ki se Kadilak. E pa yon ti fado Kadilak ap pote la non. Tout pawòl anpil wè yo rayi Kadilak la, e pou sa wi. E pou Bedjine wi. E Bedjine nan, nenpòt jan w vire l, lamò dewo la. Men pandansetan tou gon lis, men menm nou konnen konsa m pale. E gen, tankou wè, ni Rutshelle, ni Bedjine, nou menm fanatik medam sa yo pa janm swete wè yo san mekòp. Oubyen san cheve. Men yo bèl. On ti bagay tou piti. Nou bat kò nou twòp. On ti tab bagay pou nou tou lè de. Nou bat kò nou twòp. Men, Bedjine nan, cheri, ou l ye, cheri, pou mwen. Nenpòt jan. Cheri, ou pa bezwen bat kò w, e ou l ye. E ou l ye. Gen de ti bagay, bon, gen de ti bagay, si w ajiste yo menm, gade, lwil poul. Ou konprann? Men, m pa ta swete nou youn wè ni, e pa Bedjine ak Ruth sèlman non. Tankou Choumi, Bedjine, Rutshelle Guillaume, Sofa, 3 medam sa yo. Blondedy tou wi. Si w wè medam sa yo san mekòp, san cheve, la mort de Roland. Majwè m pap bay manti. Wè timoun, menm lè w pa wè a mekòp la bon bagay. Fatima, bon bagay. E Anialèt tou. Bon ti bagay, ou konprann. Daline Desca gen yon jan l kenbe kò li, ou konnen l nan gym souvan. Li fè ti kenbe, li pa bezwen twòp bagay, men anpil mekòp. Men gen Bedjine, Rutshelle. E, imajine nou, nou wè Esther Supri san mekòp. Choumi. La mort de Roland, mesye. Hey, Milène, m serye. Oh, mwen menm, m kite chèmay sa, tande. M kite chèmay sa. Ou kwè Leïka.